Top 5 prezidan Etazini ki depòte plis imigran nan istwa Etazini. Sa vle di, 5 nèg sa yo nou chwazi, paske se yo menm ke nou konfime, enfòmasyon sa yo konfime. E, men avan nou kòmanse, n ap di tout moun ki sou paj nou ki se Ayisyen, e ki dèfwa, bon, ki menm jan avè tout moun kite peyi yo vin viv isi, men ki gen ti bagay nan men yo ki di mwen m pa imigran. Anpil nan, m konn tande anpil nèg ap di sa. Zafè jan bagay la pase l pase mwen m legal sa pa fè m anyen. Zanmi sa ka toujou rive w legal. Ou ka gen tout papye nan men w, ou ka gen plis papye pase yon bibliyotèk, pase yon libreri. Depi w ap viv nan peyi moun, depi w ap viv nan peyi moun, ou se imigran. Sa a pa gen diskisyon sou sa, se imigran. Sa ka rive tout bagay ou nan men w, ok, w ap byen pase, ok, ou di ok. Men se imigran w ye nòmal. Entonse n ap kòmanse avèk nimewo 5. Nimewo 5 nan prezidan ki plis depòte imigran nan Etazini, nimewo 5 la se Donald Trump. Donald Trump pran premye manda l Etazini 2017 a 2021. Sa vle di misye te fè sèlman 4 an. Ou konprann, misye fè sèlman 4 an. Pandan manda l, kòm 45èm prezidan Etazini, misye te depòte 1 200 000 imigran. 1 200 000 imigran. Sa vle di rès nèg m pral ba w la yo, ki se nimewo 4 la, jiska nimewo 1 an, w ap sezi wè kiyès ki ladan l. Sa vle di, Trump, nan 5 nèg sa yo, Trump se nèg ki depòte mwens imigran. Misye depòte mwens imigran. Sa vle di, lè w pral pran lòt nèg sa yo, ou pral di, a, monchè, Trump se, non, non, non. Ret tande, ret tande videyo a epi w pral wè ki nèg ki nimewo 1 nan depòte imigran Etazini. Nimewo 4. Nimewo 4 la se Bill Clinton. Bill Clinton, ke tout nèg konnen, Bill Clinton se bon zanmi imigran, bon bon zanmi imigran. Bon, m gen baz mwen la chak tan Bill Clinton ladan l. Ou konprann? Sa vle di Bill Clinton, 1993 a 2001, Bill Clinton, kòm 42èm prezidan Etazini, depòte 1 500 000 imigran. Sa vle di, Bill Clinton, ou nan katriyèm la, Bill Clinton gentan depòte plis imigran ke Donald Trump. Ok? Sa vle di, lè yon nèg gade w ap di bagay yo, gen dwa di, jan bagay ap pase a la, si se te sou entèl oubyen se te entèl, pa gen bagay sa menm. Bagay depòtasyon pa gen pawòl entèl, entèl, entèl. Nèg la vini, li deside fè depòtasyon pou peyi l, li fè depòtasyon, epi that's it. Nèg ki viktim, viktim, nèg ki pa viktim, di Bondye mèsi. Ok? E nimewo 3. Nimewo 3 se Ronald Reagan. Ronald Reagan, 1981, 1989, kòm 40èm prezidan Etazini, towo sa depòte 1 600 000 imigran. Konprann? 1 600 000 imigran. Sa vle di Ronald Reagan, ke nou menm, petèt ke jenerasyon pa nou an pa twò konnen byen. Mwen, nan epòk sa yo, gen moun ki t ap konnen misye t ap fè lapli e lebotan. Pase, imajine w, misye gentan depòte plis moun ke Trump. E pandansetan, tout nèg konnen, towo sa k rele Trump la, se misye ki pi pa vle wè imigran. Epi dèfwa, e pa sa l ye. E pa sa l ye. Bagay yo, jan yo fè w tande yo a, e pa konsa yo ye an reyalite. Men, tout sa yon nèg ap fè, se pran prekosyon. Konprann, se pran prekosyon. Lè viktim ap viktim, yon fason ou menm ou ka pare tèt ou, pare tèt ou. Pase tout nèg yo gen bagay pa yo fè. Konprann, tout nèg yo gen bagay pa yo fè. Sa w pa ka diskite a sa, peyi yo e pou yo, yo fè sa yo vle avèk peyi yo. Se bagay sa yo nou te bezwen Ayiti. Yon nèg ki prezidan, nèg ki vini mete yon bagay, li di l ap fè tèl bagay, li pa gen pil nèg anfas li k ap anmède l. Sa vle di, nou menm nan peyi pa nou, lè gon nèg pran pouvwa, tout nèg vide sou li brup, yo pa kite l fè anyen. Dèfwa menm yo menm ankò ap di l pa bon, epi demen ap di l te bon. Ok. N ap tounen. Nimewo 2. George Bush. Sa vle di George W. Bush. Misye te pran pouvwa 2001 pou 2009. Sa vle di, misye pran 2 manda. Misye se 43èm prezidan Etazini. Konprann? Misye depòte 2 milyon imigran. Sa vle di, George Bush depòte 2 milyon imigran. Petèt nou menm nou pa t konn bagay sa yo, nou di, a, moun ki la. Towo sak la pa vle wè imigran menm, se misye k ap bagay. Non, rete tann. Rete tann. E nou pral sezi wè moun ki premye a. Men avan m di nou moun ki premye a, men kisa n ap fè. Nou menm nou la n ap chèche enfòmasyon, nou pa dòmi, n ap chèche enfòmasyon pou n ba w bon enfòmasyon nòmal, kèlkeswa kote w rive ou ka pale de sa n di w. Nou menm nou sètifye enfòmasyon nou, ou ka pale nenpòt moun. Nou pa moun k ap chèche di bagay jis pou atire atansyon moun, fè yo vin tande nou oubyen fè, non, non, nou pa nan bagay sa. Nou jis ba w enfòmasyon, nenpòt kote w rive ou ka di l, yon moun ap di, a, misye enfòme, ou konprann, paske misye swiv La Familia 509, misye enfòme, misye gen bagay nan men l. Nimewo 1. Ou wè nimewo 1 an? Misye pou yon imigran. Ou wè kounye a m ap di w bagay sa la, gen nèg ki imigran la k ap, ki te vini sou misye isi k ap di w non monchè, manti w ap fè sesi sela men ale sou entènèt tout bagay yo sou entènèt w ap jwenn yo. Se pa mwen ki envante yo, yo la sou entènèt. Nimewo 1 se papa tout imigran ki isi nèt. Tout imigran w wè ki isi, tout nèg ki te gen opòtinite k ap vole. Wè, wè, menm si w tande gen nèg k ap di w bagay te sesi bagay sela manti. Se youn nan nèg ki bay imigran plis opòtinite isi. Barack Obama, 2009, 2017, 44èm prezidan Etazini. Barack Obama depòte plis imigran ke Donald Trump mete ansanm avèk Bill Clinton. Pa konn si nou wè sa m di nou non. Barack Obama depòte plis imigran ke pa Donald Trump yo mete ansanm avèk pa Bill Clinton yo. Barack Obama depòte 3 milyon imigran. 3 milyon imigran. Nan 8 an pouvwa. Konprann sa m di w la, sa vle di, e nou menm lè n ap bay enfòmasyon, tout enfòmasyon yo la, kèlkeswa nèg ki vle al gade yo, kèlkeswa kote w vle, ou ka al gade yo, tcheke yo, verifye yo, si n ba w manti, w ap nèke tèks nou, oubyen w ekri nou, fè kòmantè di se manti. Depi gon manti ladan l, fè kòmantè, di se manti. Epi pa bliye, abòne avèk chanèl la, ki se La Familia 509, depi w antre w ap wè logo La Familia 509. Epi pataje videyo a, like videyo a, fè lòt moun tande l, paske defwa gen anpil moun yo k pa konnen. Lè n tande yon enfòmasyon, e nou jis tande enfòmasyon, moun ap pale, gen nèg k ap voye monte, vrèman sa pou yo pale de li, yo p ap pale l. Mwen menm m pale de li, m jis pran chans pale l, paske m pa gen anyen m ofanse, m pa gen pyès moun m ofanse. Ki anpil jounalis peyi Dayiti ta sipoze fè, lè w ap pale de yon nèg antanke prezidan, w ap pale de yon fò w pale ak tout respè l paske nèg la gen tout dwa l pou l egzèse pouvwa l kòm prezidan. Ou konprann? Sa vle di, nou menm nan sans pa, nan La Familia kisa n fè, nou ba w bon enfòmasyon. E nou dekrete la pèmanans nan bay moun bon enfòmasyon k verifye, e ou ka swiv nou. Ou ka pa swiv nou tou. Men m konnen, depi w te swiv yon videyo nou ap retounen gade chak sa n mete. Paske videyo nou pibliye yo, nou menm nou jis pibliye yo ki gen a wè avèk edikasyon. Bagay demen ou ka pale de li. Paske anpil bagay moun ou wè k ap fèt jodi a la, nèg k ap danse toutouni, moutre kò yo, sesi sela. M pa kont yo non, paske tout nèg gen jan yo chèche yo. Gen jan yo chèche views. M pa kont pyès moun ki fè l. Men, y ap pase pi rapid ke enfòmasyon m ap ba ou yo la. Paske enfòmasyon m ap ba ou yo la, menm timoun piti, menm ti pitit ou ap di, a, ou tande, se Obama, wi, ki depòte plis imigran, menm si ou tande tout moun ap pale, o, Obama, wi, ki misye depòte 3 milyon imigran. E kèlkeswa kote ou ale, w ap jwenn li. Ou konprann? Sa vle di, rete nan chanèl la, pataje, abòne, fè kèlkeswa sa n gen pou n fè a chanèl la, pou chanèl la ka grandi. Paske nou menm kote n ye la, n ap ba w tout enfòmasyon k ap pase nan zòn nan la. Ou konprann? Tout tan nou la, n ap ba w enfòmasyon. E menm lè n pa la tou, nou gen kote pou n chèche enfòmasyon pou n ba w.